Jodi a nou pral pale de gita. Gita se yon enstriman ki vrèman fasil. Sa w bezwen konnen, ou bezwen konnen 4 fòm de akò. 4 fòm akò de baz sa yo, depi w konnen yo, anben mon frè, ou deja ka jwe gita. Nou prale byen rapid pou nou ba w 4 fòm sa yo. Men pa premye fòm akò ke ou bezwen konnen lè w ap jwe gita, ou bezwen konnen fòm do a. Ki fòm do a kenbe konsa. Ou bezwen konnen fòm sa. Rezon k fè w konnen fòm sa, se pi devan lè w pral avanse, fòm sa ou vin chanje l, olye w te kenbe l konsa, ou vin chanje l, ou kenbe l konsa. Pa egzanp, la m gen do majè, lè m ap fè do dyèz, enben m jis desann li menm la, yon kazye anplis, epi m vin gen do dyèz. Menm sa, m vin desann li yon kazye anplis, m vin gen re. M desann yon kazye anplis, m vin gen re dyèz. M vin yon kazye anplis, m vin gen mi. M al yon kazye anplis, m gen fa. Yon kazye anplis, fa dyèz, ensidswit. So, sa vle di, ou wè depi w konnen fòm do a, enben frè m, ou gentan konnen yon pakèt bagay nan manch. Ale pou lòt fòm nan ki se fòm sòl. Tout moun konnen sòl kenbe konsa. Oubyen si w pa t konnen jodi a, fòm sa se fòm sòl. Ok? Sa se fòm sòl majè e se fòm, nou tou rele l fòm sòl. Enben pi devan, lè w fin konn kenbe fòm sa yo nan tèt gita a la, and then ou vle, nou pral bezwen avanse. Pa egzanp, si m mete l la, li pa fè sans, li pa fè sans, li pa fè sans. Wè, li sonnen mal. Enben, pou n ka kenbe fòm sòl la, nou chanje l. Olye n te kenbe l konsa, nou vin kenbe l konsa. Kounye a la, avèk dwèt sa ki la, se dwèt sa ki pral fè sans lè m deplase de sòl, m vin fè sòl dyèz. Enben, kounye a, dwèt sa, se li menm ki pral kenbe nòt ki te open yo, ki pou vin fè w toujou sonnen anndan gam nan. Kon la m vin gen sòl dyèz, right? Lè m ale la m vin gen la, la m vin gen la dyèz, m vin gen si, and then m vin gen do, m vin gen re, do dyèz, re, ensidswit, jiskaske m rive anba. Sa se pou fòm sòl. Lòt fòm nou pral wè kounye a la, nou pral wè fòm mi an. Fòm mi an kenbe konsa. Enben, fòm mi an, pi devan nou pral fè yon ti ajisteman ladann, olye n kenbe l konsa, nou vin kenbe l konsa. Ok? Kounye a, lè m soti nan mi, lè m bezwen fè fa, m vin konsa. Kounye a, dwèt sa vin ranplase tout nòt ki te open yo la. So, se dwèt sa ki vin kenbe yo kounye a. Kounye a, m vin gen fa. La, m vin gen fa dyèz, m vin gen sòl, m vin gen sòl dyèz, m vin gen la, ensidswit. Sa vle di, ou wè konbyen, èske ou wè konbyen akò ou gentan? Avèk 4 fòm de nòt sa yo, ou wè konbyen akò, konbyen ou vin alèz nan manch gita a la, depi ou konnen fòm sa yo. Dènye fòm nan ki se fòm la a. Nou ka kenbe l konsa, oubyen nou ka kenbe l konsa. Nou ka kenbe l konsa. So, pi devan, n ap fè chanjman. Lè n ap fè chanjman an, and then, nou vin kenbe l konsa. Kounye a l vin ba w la dyèz. Ou vin ba w, la l vin ba w si, and then la l vin ba w do, la l vin ba w do dyèz, and then la l vin ba w re, ensidswit. Lè se nou te kenbe l konsa, and then la nou ka kenbe l, nou vin kenbe l, se toujou menm bagay yo. Do, do dyèz, re. Ok? Ou vin kenbe l avèk, lè w gen, ou kenbe l avèk 3 dwèt sa yo. Ou vin gen dwèt sa ki la, ki fè, ki bare, and then ou gen 3 lòt dwèt sa yo ki tonbe la. So, 4 fòm sa yo. Sa vle di ou vin gen tout, ou vin konprann tout manch gita a la nèt. avèk kat fòm sa yo. So, nou p ap rete twòp pou videyo a pa twò long. Donk, nan pwochèn leson an, n ap detaye plis pou ka gen plis enfòmasyon. Babay, se te Pat Solo.